Yon lekòl, yon lekòl ou fè referans ak li, lekòl Jean Dominique lan, e ki kanmenm ta kapab ede w nan politik ke ou te ladann nan. E vwala, jodi a, non w sou yon lis, ou plizyè lis, paske la ou pa ka rantre sou, bon, yon lis, yon lis, Repiblik Dominikèn, men ou entèdi rantre Ozetazini. E se prèske menm rezon yo, se kesyon e kontak ak gang, e sa k pase, Assad? Kòman yon moun ki soti dan yon lekòl konsa, lekòl Jean Dominique, kapab genyen non l sou yon lis e dan yon peyi ki pa otorize l rantre sou teritwa l, tou senpleman paske l genyen rapò ak gang? Bon, Pierre Renel, jis pandan m ap pale avè w la, m rekonèt ou kòm yon jounalis pwofesyonèl. Sa vle di fò w fè trè atansyon ak sa w ap rapòte. Paske jis pandan w ap pale la, e pa gen okenn kote le gouvèneman ameriken te di ke m pa ka antre lakay li pou kesyon zam. Okenn kote. E natirèlman m ap di w mèsi tou wi, ke de opòtinite a pou m pale de sa. Paske yè swa gon radyomann ki t ap pale de dosye sa a, de lis Diario Libre mete deyò, l ap site non mwen, mwen fè yon tchèk sou li. Epi, paske mwen ap, mwen pratikman ap atake jounal sa a an difamasyon, pou m voye misye, ba misye lèt ke m ekri piblikman a Diario Libre ki bay manti sou mwen. Non sèlman misye pa pran telefòn nan, l ale sou radyo a, li di, m wè Assad ap rele, men m p ap reponn paske tout nèg ki sou lis sa a, m deside m p ap ba yo pale. M di, waw! Sa vle di ke misye pa sèlman jij non, paske yon jij omwen, li bay de moun pale. Misye kite jij dèyè, misye tou kondane tout moun ki sou lis la kòm se de moun ke li p ap bay pale. Men kote moun sa yo aprann metye sa a? Mwen, franchman, dèfwa m ap mande tèt mwen, Bondye, franchman, gen de bagay m ap tande nan medya jodi a, ou menm tou, m pa dakò ke w ap reprann bagay sa a, asavwa ke gouvènman ameriken pa kite m rantre pou afè zam. Jamè! M ap redi sa ankò, anvan m vini sou kesyon Dominikani an. Mwen te entèsepte pandan m prale Ozetazini, nan moman ke mwen nan imigrasyon, madanm mwen vin chèche mwen, l ap al nan fineray, e ke li rele m pandan m nan sekirite a. Mwen pran apèl la. Lè m pran apèl la, gen yon ajan ki reprimande m. Ou konprann? Espas sa se espas trè strik. E madanm mwen menm ki deyò a ki pa konnen nan ki espas mwen ye, l retounen rele m ankò. M pran telefòn nan, fè sanblan ke m pral reponn. Finalman, yo rele mwen. Wi, m di, se te tout tan pou m te rive devan ajan an. Epi kounye a la, misye poze m kesyon, kote m prale, eksetera. E finalman, yo mande m pou m swiv yo. Menm jan yo fè sa avèk tout Ayisyen, yon tchèk de woutin pou yo wè kiyès. E se la a, m pral fè dèzè e dèzè ap poze m kesyon, e m eksplike l deja, men okazyon ankò pou m eksplike l. Les questions qui m'ont été posées n'ont jamais eu de relation avec zam, pa gen yon kesyon ki gen rapò. Se kesyon 1, e jan m t ap di l la, se pase politik mwen. M te konn manifeste devan anbasad amerikèn e avèk vyolans, se ke mwen demanti. Yo di mwen yo gen videyo m, yo gen foto m, mwen di montre m yo, yo pa t janm ka montre m yo. Se de kesyon ki gen pou wè avèk relasyon m avèk Jean Charles Moïse. Se de kesyon y ap poze m sou Youri Latortue, sou Nenel Cassy, sou Gazette Haïti, eksetera, eksetera. Donk, sa m ap di w la la, Pierre Renel René, e sa k fè m kwè m ap di w pou pran prekosyon, se ke lè m ap kite imigrasyon pou m antre lakay mwen nan afè, lofisye, dènye ofisye ki tande m nan, li di m, Voici le document, le procès-verbal de notre conversation. Avèk pwosèvèbal konvèsasyon sa a, ebyen, m ap ba w youn, m ap voye youn nan anbasad amerikèn e m ap raple w ke viza w la pa koupe avèk prejidis e ke ce sont des allégations, ok? Mentnan ou kapab ale nan anbasad la al aplike pou yon nouvo viza. Et le document est entre mes mains. Natirèlman, m poko janm deside ale nan anbasad la, paske m ap reflechi. Donk, lè pa egzanp Diario Libre, yè li fè yon atik, Li fè yon lis de moun, tande Kato k t ap pale de sa, eksetera, li bay pou chak rezon yo ta entèdi moun antre an Repiblik Dominikèn. E koute. Mesye Volcy, eskize wi, m pa konnen si se de menm atik n ap pale, men atik ke Diario Libre mwen menm ki vin jwenn mwen an la, m pa kwè l bay rezon yo non. Yo mete yon fich teknik pou chak moun yo. Yo raple men kiyès yo ye. Yo di entèl se entèl, li te an opozisyon a Jovenel Moïse, li te konn mande demisyon Jovenel Moïse, li te di li te dat. Yo jis raple, pa egzanp, minis agrikilti a, yo jis raple ke li se minis agrikilti peyi Dayiti, li se sesi, li se sela. Donk, m pa konnen si w gen lwa pataje l avèk mwen, men atik mwen wè k ap fè viwonn entènèt la, li pa mansyone rezon yo. Li bay dè enfòmasyon sou chak grenn moun an patikilye. Bon, m pa konnen si se a atik sa w fè referans, sinon m ta byen renmen genyen atik w ap pale a. Non, men se menm atik la n ap pale. Swivan, sèlman nou kapab E m kapab di sa m di a konsènan atik la yon jan ki pa fin klè. Ok? Pou chak moun, e yo di men kiyès moun sa ye. E Ayisyen w konnen l, yo entèprete l yo menm, men pou ki rezon Dominikani pa vle moun sa yo vini? Ou konn Ayisyen. Men nan ka pa m, yo di ke sa pa di sa malfèktè a fè wi. Men fò m di m mennen ankèt tou, m konn kiyès jounal sa ye, m konn kiyès ki dèyè l, m konn ki gwoup denterè, ni ann Ayiti, ni nan Repiblik Dominikèn. Yo di, misye se Assad Volcy se ansyen dirijan Pitit Desalin, ki te mennen yon batay nan premye plan kont Michel Martelly, ki se pdg Gazette Haïti, Gazette Haïti, e ke yo te entèsepte Ozetazini, yo te voye l tounen pou trafik dam. Ou tande? Pou trafik dam! Alòske, le gouvèneman ameriken, lè l koupe viza, l pa janm bay rezon. M se youn, m pa konnen si w konn fè sa, m se youn nan petèt nan ra moun ki jodi a gen yon dokiman nan men m, ke yo di m m ka al nan anbasad avè l, ki di, men kisa n te pale anndan imigrasyon an. Natirèlman, nan peryòd sa a, te gen anpil voye monte. Gen moun, pa egzanp, ki di, te gen yon atik menm ki te di ke se pou trafik zam, eksetera. M pa konn si se avè l yo sèvi. Men sepandan, fò m di w ke jounal sa a, e mwen ekri l, m kwè nou wè atik la, mwen ekri l, e mwen deja an kontak avèk kabinè davoka Repiblik Dominikèn, m ap atake l pou difamasyon paske li pa menm bay sous, li asime, li asime ke yo te voye m tounen pou trafik dam. E m raple, pou m fini nan pati sa a, un trafiquant d'armes arrivé à l'immigration américaine, ou konn sa sa vle di? Li fè pati de sa yo rele le crime transnational. On ne refoule pas un trafiquant d'armes. Lè w pran yon trafikan dam nan nenpòt ki peyi, menm jan lè w pran yon trafikan dwòg nan nenpòt ki peyi, se arete yo arete l. Nou pa ka pran trafikan zam anndan imigrasyon amerikèn ki se yon vyolasyon ki gen pou wè avèk yon krim transnasyonal, medam e mesye, nou menm se jounalis nou ye. Kounye a, pou yo poze m kesyon nan dizèdtan pou yo voye m tounen lakay mwen. Ann di kounye a, e ann preche pa labsurd, yo ta di bon, n ap voye misye tounen. Ebyen, fòk dcpj ta vin tann mwen nan èpòt la kòm trafikan dam. Les questions qui m'ont été posées pa gen anyen pou wè avèk, pa une question, mesdames et messieurs. Donk, sispann ak pawòl sa a ke yo te voye m tounen Ozetazini pou trafik zam. Je n'ai rien à voir avec les armes. E nou konnen, nou konnen ke mwen menm se batay politik ke m.